M poko tande bagay sa a. Kilè nouvèl sa a sòti? A pa m di w. Yè swa. Yè swa, egzakteman vè 1 è di maten, vè 1 è. Sètadi yè swa, alò, yè swa vè 1 è di maten, Dimitri Herard ki te nan prizon e pou konspirasi paske l touye Jovenel, misye pa nan prizon ankò. Misye fè pati gwoup 5 segonn lan avèk Izo, ou di m ke misye pran Palè Nasyonal. Non, li, wi, li, wi, aktyèlman la, li gen kontwòl Palè Nasyonal. Misye gen kontwòl Palè Nasyonal. Enpe, alò, gen de gwoup k ap goumen la, gen gwoup ki te rete yo. Gwoup la yo se gwoup Parezo yo ye. Parezo ou konnen te deja nan Palè Nasyonal. Kounye a gwoup sa, Parezo ap, kòman dirèj li, ap, ba li ki fè la vin gen, vin sanse la prèske pral gen goumen la ant gwoup Parezo a e gwoup Dimitri Herard, paske Dimitri Herard se li ki chèf IRGPN. Wè, m sonje sa. Li antre nan palè avan. Depi yè kilè sa a li Men, li nan palè. E gwoup moun li yo l voye. Wi, men ou menm, ki bò w ye? Ou se, ou, Moun yo e moun palè yo ye tou wi, moun k ap goumen a palè, ke palè ap goumen avèk palè. Sa vle di ke gwoup moun Dimitri, ou konnen tout gwoup yo se sou kont Dimitri. Ou konprann? Wi. Donk aktyèlman la, gon litij antre lè de la. Sètadi gen yon goumen antre gwoup Parezo a, anndan Palè Nasyonal, e gwoup, M pa konn si y ap met tèt yo ansanm. Gwoup Dimitri Herard la. Se sa w vle di? Dimitri Herard gen yon gwoup ki yè, e gen yon bon kou kontwòl Palè Nasyonal. Yon pati oubyen tout. Bon, nou pa konnen si. Sa depan si pa ni. Men ban m poze w yon kesyon. Ki bò w ye ou menm? Ou se Kafou w ye, pa vre? Mwen menm? Wi, m Kafou. Kafou m ye. Èske moun pran lari? Èske sa k pase? Èske ou ka sòti deyò? Ou èske sa k ap fèt nan, èske gen aktivite? Wi, gen aktivite Kafou. Pa gen aktivite lavil, men gen aktivite Kafou. Gen aktivite, sa vle di moun machann sòti nan lari, moun sòti al achte sa yo bezwen. E pa gen. E pa jan w panse, e pa jan w panse a, timidman, men yo pran lari. Ah bon, ok, yo pran lari. Bon, e, bon, sa se yon lòt chanjman ki antre nan ekwasyon an, paske, e, daprè sa m aprann, e, CARICOM te sipoze gen yon reyinyon yè swa pou yo te finalize kesyon de. Yo pa bay CARICOM anyen pote pou yo. Pandan se kòmsi CARICOM se radote l ap radote. Wi, wi. Men, ban m poze yon kesyon. Pa gen moun CARICOM ki ka antre nan palè a. Ban m poze yon kesyon. Èske, e, kijan, bon, ou menm ki Ayiti, ki Kafou, e ou viv Ayiti, ou pa janm kite Ayiti, èske, kijan ou wè moun yo pale de kesyon e de konsèy prezidansyèl la? E kisa w panse, kisa moun yo nan lari ap di? Paske ou pale avèk anpil moun Kafou. Bon, ekoute, se pa a moun Kafou sèlman m pale. M pale a moun lavil tou. Sa vle di ke m ap ba w yon bagay k ap pase egzakteman kounye a la. Nan de gwoup Palè Nasyonal yo, pa gen yo youn ki aksepte e radòt CARICOM ou tande moun y ap pale a. M pa konn lè yo fin enstale yo, si se nan bouch y ap enstale yo, si y ap enstale yo sou Zoom, se yo ki konnen kote yo pral enstale yo. Men se pa okenn kote, se pa okenn kote an Ayiti yo ka vin enstale yo la. Sa vle di, ou vle di m ke pèp ayisyen an pa vle tande pale kesyon de konsèy prezidansyèl la? Yo pa dakò li, piske yo pa aksepte l non, tout peyi. Pa gen okenn pwovens ki aksepte l. Bon, pou pwovens Plato Santral menm, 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 pitit o, pou Plato Santral, pa gen okenn nan peyi a k vle okenn vagabon konsa. Men poukisa yo pa vle konsèy la? Kisa ke yo di? Esplike m sa yo di. Kisa yo vle? Si a pèp ayisyen pa vle konsèy la, kisa yo vle? Sa yo vle, yo vle ke pou yo pran yon jij ansyen malgre Jovenel ki te met jij la non, men y ap fè sa konstitisyon an di yo fè a. Se yon jij y ap mete, jij de kasasyon, epi pou yo chwazi yon prezidan, yon premye minis ki kredib, epi pou gouvèn, pou aksepte fè dezòd nan peyi a. Epi sesi di, sa m ap di a, ke Vagabon ak zam yo, e sa yo di. Wè, paske m sonje Guy Philippe avèk tout Barbecue te di ke yo se nan ka lakou de kasasyon pou y ale. Sa vle di ke ou vle di m ke moun Montana yo, èske yo popilè, èske gen moun ki renmen Montana, kijan moun yo pale de Montana, de Lavalas, paske se moun sa yo plis, ou gen yon nèg tankou. Ekoute, Montana, se yon vèb pase li ye pou tout moun ann Ayiti. Sa k fè m ka mete de twa grenn moun, ou ka mete yon senkantèn, yon santèn moun ki fè gwoup Montana a, ki ap defann yon kòb byen detèmine. Se patri pwòch. Li pa bon pou peyi a, moun yo pa vle l tou. Pa gen okenn moun ki vle sa. Sètadi, lè moun yo mete yon nèg tankou Fritz Jean, Leslie Voltaire, anpil nan nèg sa yo ki fè pati plizyè gouvènman, yo gen kòb, yo vòlè, moun sa yo ta sipoze nan prizon. Men m byen kontan aprann ke pèp ayisyen an Ayiti pa dakò kesyon konsèy sa, paske nou menm nan dyaspora a, e nou te gentan di ke nou pa dakò kesyon konsèy la. Sa nou te toujou sipòte, se atik 149 ki di ke fò n al nan lakou de kasasyon, epi n ap sipòte yon premye minis, men se pa yon premye minis k ap sòti nan youn nan moun sa yo ditou. Se pa nan Montana, se pa nan Lavalas, se pa nan anyen menm. N ap sòti yon premye minis k ap sòti nan dyaspora yon kote, ki pa gen okenn akò politik a pèsonn nèg, ki ka fè yon eleksyon kredib e yon eleksyon serye. Èske se konsa pèp ayisyen an wè l daprè ou menm ki Ayiti? Sa w di a se egzakteman se sa yo vle. Sètadi si sa se pèp la, si sa se pèp la vle, m pa ka konprann poukisa caricom kontinye ap ap pale avèk. Ekoute, ekoute, ou wè lè polis ka e Kenya a te mouri a? Humm. Wi, wi. Dènyè, ou pa swiv rezo sosyo, rezo sosyo yo, rezo, nan rezo yo? Wi, m swiv yo. Pèp la pale, pèp la plis pale an vèti de rezo yo ke yo pale nan stasyon radyo dirèk. Ou konprann? Pèp la eksprime li, se fason ke pou w wè kòman pèp la eksprime l. Pèp la eksprime l an vèti de moun k ap rele nan radyo. Gen radyo ki fè, kòman dirèj la, wi, ki fè otokritik, ki rele moun yo pa vle. Radyo sa yo genlè yon ti jan ekout yo yon ti jan petèt m pa konprann, men e le pli souvan yo gen radyo an liy tou, yo fè bagay sa. Se pa pou di w, se e sa ke mwen menm, m pale an vèti de moun ke m frekante yo, pil moun ke m frekante yo. Mwen genyen gwoup moun ki Kafou ki genyen pati, ta vle pati politik. Mwen genyen X, mwen genyen Z, mwen gen yon pakèt bann moun. Ou konprann? Sa vle di ke m pa janm pati, bon, ou sonje, nou gon pati ki sanse, ki anpil, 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 anpil. Pati sa, se pati misye mouri Kontab Vegan. Kontab Vegan, Wilnor Julien, Vegan. Se mwen ki te bay moun sa yo, bagay sa yo ki fè w te wè moun sa yo te vin pwisan. Se mwen ki te monte yo. Se mwen ki te monte yo nan 22 a, nan 16 la, nan Kòt Plaj 16. Ou konprann? Se mwen menm ki te fè bagay sa yo. Sètadi ke ou menm ou se yon lidè ki trè koni nan zòn nan, ke tout moun konnen ou. Ou pale a plizyè moun atravè peyi Dayiti. E, anpil, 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 anpil. E se ke ou di ke sa ke nou reyalize. Se mwen ki te fè moun sa yo aksepte chantè a wi pou yo pa tap mache dèyè l non se dèyè Maniga yo te mache wi. E mwen ki pran tout m vire yo m fè mache dèyè kòman rele a nèg sa wi. Wi, yon lòt magouyè ankò. M konn kiyès w ap pale. E w ap pale de ansyen prezidan. Yeah. Menm non m pa ka nonmen. Wi, m konprann, m ka konprann sa. M konprann, m konprann sa. Men pou kounye a la, ban m poze w yon kesyon. Ban m poze w yon kesyon, yon kesyon trè enpòtan. E ou di ke yè swa, Dimitri Herard te pran Palè Nasyonal, kontwòl Palè Nasyonal. E sa, nan tout nouvèl Ayiti. Wè, Maten Deba. Maten Deba pale de sa. Ban mwen an dirèk. Li di aktyèlman la, Dimitri Herard gen yon bon pati menm, m te deja pran nouvèl ke misye te gen nèg ki tonbe avan yè, plizyè nèg tonbe, men nèg ki tonbe yo se nèg, e nèg ke li genlè ap antrene yo tou. Ou konprann? Men gen de nèg ki tonbe, wi. E m tou wè kòman nèg yo kenbe zam. Monchè, se pa, sa se pa bagay jwèt non, e bagay militè ameriken, wi. Moun yo kenbe zam yo nòmal, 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 wi. Wi, paske nèg yo te train pa militè ameriken, anpil nan nèg yo se sa yo te fè. M ka konprann sa, m ka konprann sa. Men, ban m poze w yon kesyon. Si, èske... Wi. CARICOM nan, m pa ta renmen w pale sa ankò ditou, ditou, nan sans moun yo nève afè bagay CARICOM pou gen 7 manm. Yo pa nan bagay konsa, pa gen moun ki ladan l non, pa gen okenn moun ki aksepte l vre non. Amwenske yon moun ki bezwen, ki bezwen, e l pa fouti pale l nan mitan pèp. Si l ta dakò. Sètadi ke moun ki pou. Depi w ta vle CARICOM, depi w ta vle CARICOM nan mitan pèp Kafou, nan mitan bagay, y ap tiye w wi, y ap fout ou bwa kale wi. Wè, paske m tande yo di ke moun nan Ayisyen pa bezwen, Ayisyen yo di se tann y ap tann pou yo lonmen non moun yo epi pou yo mache pran yo, youn apre lòt. Wi, wi. Bon. Ki bò sa ap fèt? Se dwe nan, e dwe nan lespas? Enben, genlè se nan lespas yo pral enstale moun sa yo, paske nou menm nan dyaspora, pozisyon nou trè trè klè, e pa sèlman mwen menm k ap pale sou non mwen, men. Se pozisyon sa dyaspora pran, enben li byen pran. Li byen pran, epi sof ke m ta renmen pou premye minis la, mwen menm, a mon avis, e se ide pa mwen, e ide plizyè lòt moun ki pataje, yo ta renmen ke ou pran yon dyaspora ki pa t nan okenn anyen, okenn pòs nan bagay, men sof ke pou l gen pou matirite li, fò an politik. Wè, paske nou gen anpil moun ki kapab vin premye minis, ki ka fè yon trè bon travay. E paske yo lonmen non plizyè moun, yo lonmen non doktè Jean Palem Mathurin, ki se yon ayisyen, yon ekonomis. Yo lonmen non tou doktè Garry Conille, e yon nèg ki vrèman yon diplomat dorijin ayisyèn, ki travay pou Nasyonzini. Misye trè respekte dans le monde des affaires. E misye se yon nèg ki. M pa kontan pou ta mete non. Kòmsi e jan peyi a ye a la, mèt wa, e Ameriken se yon grand pwisans. Men li fè nou pase twòp mizè. Li pa vle okenn peyi vin ede nou. Men l bare lamè a la, nan kanal la la, pou antre Lagonav nou pa kapab. Se pou lòt batiman pa vin ede nou, lòt bagay pa vin ede nou, paske ou konnen Lafrik te reveye, egal nou fè pati Lafrik, nou reveye. Men, si Ameriken ta kite yon dezyèm Kiba vin la anfas li la, monchè, li t ap bon pou peyi Dayiti wi, men li t ap mal pou Ameriken. Se pou Ameriken te chanje davi. Nou gen sòl la la, nou gen bagay ladann, nou gen iranyòm, nou gen tout istwa nou, nou gen petwòl. Poukisa nou pa kapab itilize petwòl nou, yon lòt pi gran peyi ke Ameriken? Gen pi gran peyi ke Ameriken. Pi gran peyi ke Ameriken, ki peyi li ye? Peyi k ap ede nou, ki p ap souse nou, e li k pi gran an wi. Si Ameriken te vle, tout istwa sa yo, afè bagay caricom, nou granmoun tèt nou, ki bagay caricom sa a? Ameriken yon ti jan mechan twòp. Wi, wi, fò m fè moun yo sonje ke n ap tande le professeur, n ap pale avèk mesye Daniel ki nan Kafou nan Pòtoprens, k ap ripòte ke Dimitri Herard yè swa pran kontwòl Palè Nasyonal. Nou sonje Dimitri Herard te nan prizon pou e pou alò konspirasyon kont nan lanmò Jovenel Moïse. Alò, n ap pale avèk mesye Daniel de dirèkteman de Kafou. E sa w sot di an la, kite m reponn li, paske anpil dè fwa, Ayisyen yo renmen blame Ameriken. Se pa di m di ke Ameriken pa sipoze blame non, yo pa gen blam pa yo non, men tout bagay Ameriken fè an Ayiti, li fè l avèk konsantman Ayisyen souflantyou, Ayisyen sousou, Ayisyen ki bezwen viza. Paske lè Ameriken an vin mande w yon bagay, li pote yon bagay ba ou. E m panse ke afè di ke Ayiti pa kab gen relasyon avèk lòt nasyon an, se pa vre. Se moun Ayiti yo ki pa devlope relasyon avèk lòt nasyon. M ap ba w yon egzanp. An Ayiti nou gen Taywann. Anpil peyi nan lemond pa gen relasyon avèk Taywann. Lachin popilè, se avè l yo gen relasyon. Lè Martelly te prezidan, mwen te ekri yon memorandum bay misye pou m di misye give up la Taiwan, ann al dèyè Lachin. Men moun Taiwanese yo, anbasadè Taiwanese yo konnen Ayisyen renmen koripsyon, yo bay Martelly lajan 10 milyon dola pou l pa retire Taiwan. Sa se yon bagay ke m ap pale, bagay ke m konnen, bagay ke m viv, m wè a de zye m. Sètadi ke nou pa pral pale de Ameriken yo pa vle, ann pale de Ayisyen magouyè, vòlè ki nan gouvènman an, ki nan koripsyon, ki p ap travay pou byennèt peyi an. Se sa k pwoblèm nan wi, e mon frè. Ou menm ou Ayiti, ou fè tout vi w Ayiti, ou konprann sistèm nan, se la w viv. Men, se pa Ameriken vrèman. Ann pa blame Ameriken sèlman. Ann blame politisyen ke n genyen yo. Lè w pale m de Garry Conille, ou pale m de Garry Conille, Garry Conille ki, depi moun ki nan, ki nan, ki anba, kòmsi m pa vle moun ki se lòd ameriken ap vin pase yo pou vin se lòd sa pou y ap aplike. Fò yo di, fò moun sa pa tèt anba, fò l aprann diskite pou l gade blan an nan zye, pou l di non sa pa bon pou peyi m. San ke yo pa bezwen wè oken pou yo tiye l poutèt li di sa pa bon pou peyi l. Ou konprann? Fòtil byen ke gen moun ki mwen menm si moun ap fè m kado 10 000 dola, ou pa ka di m sa m fè avè l. Se mwen ki konn sa m fè avè l. Wi, men pandan se tan an tou, fò n gen politisyen, fò n gen de reprezantan ki pa nan koripsyon, ki pa nan vòlè, ki pa nan vann dwòg, ki pa nan fè yon seri de bagay e sal kote ke yo pral gen pwoblèm avèk blan an, oubyen blan an pral ofri yo yon ti sipe, epi yo pral vann peyi a jan yo te konn toujou ap fè. Paske se konsa sa toujou fèt. Ayisyen nèg a yon minis. Caricom se li ap fè la wi. Sou lòd, sou ki lòd caricom ye? Caricom, ki lòd l ap egzekite la? Bon, caricom se yon òganizasyon rejyonal nan Karayib la ki gen plizyè peyi. M kwè l gen 29 peyi ladan li. Nèg ki chèf caricom nan se yon nèg yo rele Colin Granderson. E ke m eseye kontakte misye plizyè fwa pou antrevi, yo di m ke misye okipe, ya get back to mwen, m poko janm tande misye. Men an atandan, e kòm Ayiti fè pati caricom, Caricom, alò, Depatman Deta ameriken otorize caricom pou l chita, pou l wè kijan l ka òganize bagay Ayiti yo. Men m twouve caricom, an se sans, pa konprann reyalite teren an. Paske pwoblèm nou ye an Ayiti kounye a la, se nèg moun sa yo, Montana, PHTK, Lavalas, se tout moun sa yo k mete nou nan pwoblèm sa a. Paske m toujou di moun yo pa bliye afè gang nan kòmanse sou Aristide. Nan chimè. Se Aristide ki kòmanse afè gang nan, Martelly vin fè l yon pèfeksyon avèk bandi legal. Enben, gang yo, kote yo jwenn zam, mèt wa? Enben, m ap esplike w byen. Zam, e pa Sendomeng, e pa Sendomeng zam yo sòti. Zam ki nan men gang yo, zam sa yo soti Florida, zam sa yo se nèg ki nan biznis an Ayiti yo ki gen kòb, ki gen afè yo pou yo regle, ki bay nèg yo zam, ki ame nèg yo. Men kounye a, zam sa yo te bay nèg yo, zam nan tounen nan mouda yo, paske anpil nan yo pa ka ret nan peyi a, anpil nan yo nan kouri. Paske, gang yo di sa tou, gang yo di ke, men Cherizier di sa. Cherizier di se nè moun sa yo ki ba yo zam. Men kounye a yo menm y ap tounen zam nan kont moun sa yo. Sètadi ke mwen menm m wè moun sa yo pi mal, pi mal ke Cherizier, paske tout nèg sa yo ta sipoze nan prizon. E non sèlman pèp la pa dakò avèk kesyon de konsèy nasyonal la, men m gen entansyon lè eleksyon fin fèt yon prezidan monte, fò nou menm Ayisyen pou n kanpe, pou n arete tout moun sa yo alawonnbadè nèt. Pou n arete tout moun sa yo, pou yo vin bay kontrandi. Kite m pran yon ti konvèsasyon avèk ou, e li te mèt piblik sa. M ap di w. Èske w te tande Papa Tounen? Papa Tounen, nèg Jakmèl la. Lanbè. Wi, m te tande misye. Èske w te sonje eleksyon nèg ki renmen ri anpil la, kòman l rele? Eleksyon eleman ki te direktè, kòman l rele a? Direktè kote traktè yo ye a. Oh, CNE, direktè CNE. Wi. Wi, direktè. Ou sonje misye? Wi, wi, m sonje misye. Direktè, hein? Kòman l rele ankò? M pa sonje non misye non, men m konn ki moun w ap pale a. Men se yon nèg ki te nan prizon. Yo arete misye avanyè la pou magouy. Ki? Se pa li menm. Oh, se yon lòt moun. W ap pale m depite a? Wè, egzakteman. Se Cholbè Santi? Egzakteman. Cholbè Santi? Se pa misye. Se pa li menm. Ah bon, ok, ok. Direktè CNE a menm. Direktè CNE a. Kòman misye rele? Ok. Lè w chanje non misye, wa diskite. Pale m de sa k pase. Monchè, lè Lambert ap pale, ou wè m achte konvèsa, sa l pale a, mwen swiv li, m mete l an, kòman dirè-je. Lè Preval prezidan, se te a. Eleman an pale de ou sonje yon eleksyon an gentan bay rezilta l tout bagay nòmalman kòman rele a prezidan nèg sa m ap di w la l prezidan. Li gentan gen prè 2, 3 zè de tan l prezidan. Lè l fin gade, yo retire misye kòm prezidan. Yo voye al nan dezyèm tou. Kòman rele a? Se prezidan. Li prezidan sou, m kwè sou Martelly. Sou, e pa Martelly non, sou René Préval. Kòman w twouve yon nonm vin prezidan, anbasadè a parèt, anbasadè ameriken parèt avèk kòman rele ankò vin fè konnen ke eleksyon an pa bon, eleksyon an frodilez, bagay sa yo, y ap koupe viza, koupe, ki mele m ap viv nan peyi mwen, men eleksyon k bon an se pou l fèt, se pou moun nan pase. Men se toujou konsa sa fèt. Mwen menm m pa di non, non. Mwen wè sa fèt mwen menm. Tande, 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 Jude Celestin. Wi. Jude Celestin. Wi, m chonje misye, m chonje Jude Celestin trè byen, paske nou te fè kanpay Martelly an kont Jude Celestin. Sètadi, tout sa w di yo la. Jude Celestin. Wi. E lè yo vin retire l nan kous la, wi. Jude Celestin pa t fè anyen. E lè yo vin retire l nan kous la, wi. E Martelly vin nou retire ant Martelly e Madan Manigat nou oblije pran Martelly. Wi, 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 men fò m di w, fò m di w tou. E Jude Celestin ki te prezidan, wi. Fò m di w tou. Li gen anviwon 2 zè, 2, 3 zè tan ou 4 è tan. E repons gentan bay. Bèd la gentan bay. Tout bagay, wi. Pou w kite yon anbasadè ameriken vini pou l di li pa dakò eleksyon sa, eleksyon frodilez, li pa aksepte eleksyon sa. Non men, ki rezon, ban m esplike w yon bagay byen, ban m esplike w yon bagay mon frè. Ki rezon k fè anbasadè a ka fè sa? L pa ka al Larisi, l pa ka al Kanada, l pa ka al nan lòt peyi pou l fè l. Se paske nou menm an Ayisyen, nou toujou ap pote kwi nou al mande. Mwen menm, ban m esplike w yon bagay byen. Lè mwen te nan kanpay Martelly, yo rele, yo di anbasadè mande pou Martelly vini. M di Martelly non. Ou pa ka prezidan la repiblik pou anbasadè ap simande w pou vin kote l. Pa gen kaka konsa nan peyi sa pa fèt. Èske w konprann? Men Ayisyen an konprann ke, e m ka konprann poukisa, paske misye te di, oh non, ou konnen ou pa fè ba anbasadè a talè yo cancel viza w, talè ou pa ka vwayaje, talè yo ba w koudeta. So, m ka konprann jan de bagay sa yo, men. Yo menm di y ap mete anbago sou peyi a, wi. Wi. Pou yo kapab elimine. Ki mele m, yo mete anbago. N a manje bagay ki nan fèy, ki nan bwa. Wi, men tout jan de pwoblèm sa yo n ap konfwonte a, e dan le pase, n ap toujou kontinye konfwonte yo si nou pa chanje avèk moun sa yo. E sa fè tout pwoblèm sa a rive, e Martelly pran peyi a, l pouri li, e mwen menm, m gon prezidan ameriken, si m ta monte yon bagay nan peyi a, fòk misye ta jije wi, li menm avèk prezidan Tèt Kale a, tou lè de. W ap pale Bill Clinton? Wi. Kot lajan peyi a? Fò yo ta fout Bill Clinton anba kòd tou a tout Martelly. Fò yo ta met Bill Clinton anba kòd avèk tout Martelly. Wi. Pou yo bay lajan peyi a. Piske mizè n ap pase la, se yo k koz sa. Peyi a t ap rekonstwi, li t ap rekonstwi nèt, se bilding li t ap ye, bilding yo pa ta ka met dife ladan l. Bon wi, bon, nèg yo pa te enterese de bagay sa yo, nèg yo te pi enterese nan vòlè, ou wè sa k pase kòb Petro Caribe a, e nan gouvènman Martelly a, tout nèg ki te nan gouvènman an vin rich, afè kòb Petro Caribe a, men m panse moun sa yo fò y arete yo, fò yo jije yo nòmalman. Alò, e se le professeur n ap tande konvèsasyon avèk Daniel ki abite Kafou an Ayiti, ki ap ban nou kont randi de tout sa k ap pase kounye an Ayiti. Misye fèk di ke Dimitri Herard gen kontwòl Palè Nasyonal, ebyen, e misye pran kontwòl palè a yè swa, misye te nan prizon, e nou konnen ke yo te kraze prizon yo, nèg gang yo te antre nan prizon yo, lage plis ke 4000 prizonye, ebyen Dimitri Herard se youn nan prizonye ki lage, ebyen kounye a se misye ki an kontwòl palè nasyonal, k ap antrene nèg. Se Maten Deba. Alò, Maten Deba. Se Maten Deba ki ripòte sa e maten an e sou zòn nan entènèt. Men èske nou gen enfòmasyon, èske Dimitri Herard avèk Guy Philippe ap diskite antre yo? Èske gen konvèsasyon antre Guy Philippe? Paske m pral eseye rele Guy Philippe pou m konn sa k ap fèt. M pral eseye kontakte moun misye yo. Èske misye genyen kontak avèk Dimitri Herard? Guy Philippe? Wi. Donk, m pa konnen si yo gen kontra, si yo genyen kontak. E, sof ke, e Maten Deba, yè swa, an dirèk, m ap tande li, m ouvri televizyon mwen, m ap gade Maten Deba, Maten Deba di konsa ke, aktyèlman la, e nan lè li t ap pale avèk mwen an, lè li t ap pale, bay nouvèl la, li di aktyèlman la, e Dimitri Herard gen kontwòl Palè Nasyonal. Vwala, vwala, vwala. Bon, pou tout zanmi k ap tande yo, si nou. Se bouch, mwen menm, mwen releye li, se pa yon temwen ke m te wè sa, men se Maten Deba k ba li yè, e l ba li plizyè, jiskaprezan l sou telefòn mwen. Bon, si w te ka voye, si w te ka voye, si w te ka voye link lan pou mwen, paske l t ap enpòtan pou mwen, yeah, voye l pou mwen paske l t ap enpòtan pou m mete l tou pou moun yo wè sa n ap di an. E paske bagay yo trè likid an Ayiti la, bagay yo trè di. E kòm nou tande, e Daniel abite Kafou, e tou prè Matini, e misye, ebyen, di ke genyen e ti aktivite ekonomik moun sòti kanmenm, men nan lakou Pòtoprens, ebyen, moun yo pa sòti paske ou gen dwa sòti epi se dènye sòti ou sòti ou pa tounen. Alò nan sans sa a, e se sitiyasyon sa an Ayiti, ebyen pwofesè ap toujou kontinye pote nouvèl pou nou an dirèk de Ayiti. Nou tande Dimitri Herard gen kontwòl Palè Nasyonal, n ap chache plis enfòmasyon sou sa pou nou konnen sa k ap fèt. E nou pa konnen ki entansyon Dimitri Herard nan e pran kontwòl Palè Nasyonal. Men tou nou konnen osi ke kesyon CARICOM nan, ebyen ou sot tande Daniel di ke pèp ayisyen an pa vle wè bagay konsa menm, yo di yo pa nan kesyon konsèy prezidansyèl, ebyen se tann y ap tann pou yo lonmen non moun ki nan konsèy la, ebyen yo menm pou y ale ba yo, alò e pa pè lebre non kòm si te di pou l ale ba yo bwa kale, se sa yo te di bwa kale. An atandan, medam e mesye, nou apresye le fèt ke ou ap tande chanèl la, nou apresye le fèt ke ou abòne, pa bliye abòne, pa bliye pataje sa avèk zanmi ou. Alò, n ap kanpe la, e Daniel, mèsi pou entèvyou a, nou apresye w anpil. Toujou kenbe nou an kontak de sa k ap fèt, paske ou menm ou nan mitan bagay yo, ou wè sa k ap fèt, ou tande sa k ap fèt. Ebyen, medam e mesye, e a la pwochèn, se te yon epizòd de Le Professeur avèk Mèt Wa. Mèsi.